Ok, e mwen salye ou menm k ap swiv chanèl mwen an, e nan nenpòt zòn ke w ap gade m, w ap swiv mwen la, mwen salye w. E mwen di w yon gwo bonjou, bonswa. E mwen pote yon videyo pou m kapab montre w yon bagay ke ou dwe konnen. E souvan, lè w ap fè rechèch sou telefòn ou oubyen sou òdinatè w, gen yon fenèt ki souvan ka afiche ki ba w ou pa konnen, ou kapab di e se yon pwoblèm. Yon fenèt ki rele CapTcha. CapTcha, se yon fenèt lè l monte, souvan si w pa konnen li kapab ba w pwoblèm. E pou w kapab pèsonalize tou oubyen bay aksè pou w kapab antre nan sit ke w prale oubyen nan rechèch ke w ap fè a. Pa egzanp, si mwen al louvri avè w, m ap fè pratik la avè w, n ap prale la, mwen klike sou sit sa a. Ok? Mwen klike sou yon link jis pou m kapab montre w. Egzanp lan, n ap pral wè. Ok? La, nou wè sa, nou wè sa k ap afiche la, m ap tann li. Yeah, m ap tann li. Ok? La, kounye a, sa kwochte, li di mwen, klike pou m kontinye. Toujou swiv lè ou fè yon rechèch kòman pou kapab otorize l. M ale, m di, m klike pou m kapab kontinye. Ok? Mwen klike pou m kontinye. La. Ok. Mwen klike pou m kontinye. M ap tann li. M fin klike, sèlman m ap tann li. Ok, nou kapab remake ki sa li bay mwen la. Nou wè fenèt sa. Alò ou menm, si se ou menm k ap fè rechèch sa, ki sa w ap di? W ap di, vwala, ou pa kapab antre nan sit ke ou vle rantre a oubyen fè rechèch ke ou pral fè a. Se pa bloke l bloke, se pa ekspire li ekspire, e se pa erè li ye. Donk se jis yon otorizasyon ke ou pral bay a rechèch ke w ap fè a. Kisa w ap fè? W ap klike nan Je ne suis pas un robot. Je ne suis pas un robot. Ok, lè l monte fenèt sa ba w, ou pa gen anyen a wè avèk pati sa. Kisa w gen a wè avèk premyèman, se sa, gwo tèks sijè ki anlè a, li di w fait de circulation. Kounye a, ou menm si yo ta yon sèl moun ta di w chwazi fait de circulation yo, kisa w t ap chwazi? Èske w ap pral nan yon espas vid konsa pou w pran l? Non. Lè yo di w feu de signalisation de circulation, ou konnen se limyè wouj nan lang kreyòl la. Nou toujou di limyè wouj, men se feu de signalisation. La, nou genyen an fransè sa ki ban nou feu de circulation. Feu de circulation. La, se sa. Kounye a la, sa w pral fè sèlman, w ap chwazi tout sa ki gen a wè avèk feu de circulation. Nou wè? Mwen seleksyone tout sa ki gen a wè. Lè m fin pran sa, poukisa m pran sa? Ebyen, paske rès la la. Epi, lè w fin fè, ou di valide, ou klike sou valide. La, ok? Nou wè li kochte, li di m wi, li bon. Kounye a, mwen klike. La, mwen klike. Ok? Ok. La, mwen klike. Kounye a, n ap remake, nou pral wè, paj wi a, rechèch ke m t al fè a, kisa li te ye. Ok? Nou pral wè kisa li te ye, sa ke m louvri a. Men l ap monte. Voyez? Se yon kou. Okay? But today I'm going to keep mine. Ou tande? Okay? I want to know. So, mwen p ap kite jwe pou YouTube pa bloke, pou YouTube pa bloke videyo a. Ok? Donk, se la ou kapab wè. E si mwen ale nan yon lòt, ya, si mwen ale nan yon lòt rechèch avè w, n a pral wè. Ok? Ok. M al pran lòt egzanp avè w ankò. Pa egzanp, mwen klike sou yon lòt link ankò. Lòt link sa mwen klike sou li an, vwala, li ban mwen menm rechèch la. Ebyen, m ap fè sa. Te mèt sou telefòn ou fè l, ou wè l menm jan, menm bagay la. Donk, la, kisa nou wè? Yo ban mwen yon lòt fenèt la. Donk, m ap pral montre nou. E la, yo bay mwen yon lòt fenèt anlè a la. Sa, se li menm ke m pral li. Apre sa, sa yo di mwen chwazi an, m ap pran sèlman taksi. Pa egzanp, m gen sa, se yon taksi. Sa, se yon taksi. Epi, m ap chèche la, sa se yon taksi. Donk, kounye a, fwa sa, m p ap fè bon chwa a, jis pou m montre w, lè w fè yon move chwa, kisa ke l ap ba ou. Donk, n ap pral wè. E, ok. La, se taksi yo di w chwazi. Sa se taksi. Sa se taksi. Ok. Sa se taksi. Donk, m te ka valide li, men m ap fè yon move chwa pou nou wè kisa y ap ban nou lè nou fè yon move chwa. Men li, m pran sa, nou wè sa pa gen anyen a wè avèk taksi. Sa vle di, mwen fè yon move chwa. N a pral wè. Ok, nou wè kisa l fè? Li bay mwen yon lòt ankò. Kounye a li di mwen chwazi bato. Bato ke m pral chwazi an, wè, bato ke m pral chwazi yo, e se li menm ki gen a wè avèk tèks ke yo bay mwen. Se tèks lan, se li menm ki pi enpòtan lè w ap fè pati sa. Lè w ap chwazi pati sa, se sa w ap wè li avan. Lè w fin li, ebyen, kounye a w pral gade nan espas yo pou wè, pou chwazi sa yo di w chwazi yo. Pa egzanp, men li, m gen sa yo. Sa yo nou wè m ankadre la, se yo menm ki bato. Kounye a, m ap prale m al chwazi yo. M di sa. Ok. Epi m pran sa, chaloup. M pran sa. Èske, ok, m pral pran sa. Depi gen erè ladan, ou pa bezwen enkyete w, depi gen erè ladan, y ap di w gen erè. Ok, sa vle di, wè sa m chwazi a, li bon. Kounye a, epi m kontinye, m klike pou m kontinye rechèch mwen. La, nou ka remake, l ap mache, l ap travay. So, m p ap ka kite YouTube woule videyo a twòp pou yo pa bloke l. Men, m ap refere nou link sa yo e pou nou al klike sou yo pou nou ka fè pratik la. E m ap kite link yo anba channel la. Wè, m ap kite link yo anba channel mwen an. Epi, e se bon kou, yon bon kou li ye, nou pral gade. Alò, ou sou anglè toupatou, sa se website. Se yon bon kou li ye. Tout moun ki vle pale anglè, ou kapab al swiv li. Alò la, donk, mwen fini videyo a, m ap voye w al nan link yo. Epi pa bliye abòne avèk channel mwen an. Abòne, paske mwen bezwen atenn avèk objektif mwen an. Wè, objektif mwen an, se genyen premyè 1000 abòne an, pou m kapab familyarize m, pou m kapab yon patnè nan YouTube, pou m kapab yon YouTuber. Donk, mwen bezwen 1000 abòne, epi lè w ap gade videyo yo, souple, gade videyo yo, pase yon ti tan, poze videyo an, epi met telefòn ou yon kote oubyen òdinatè ou, al fè sa w ap fè a. Lè w fini, tounen vin gade videyo a, pa koupe l. Paske è ke w ap gade videyo a, li enpòtan pou mwen tou. Se sa k ap kapab ede m jwenn yon 4000 è ke yo mande. Se gras avèk èd ou, e m ap ka rive yon patnè YouTube. E patnè, vin yon patnè YouTube lan, l ap bon anpil paske fòmasyon ke m ap bay yo, yo menm yo ap itil avèk sosyete a. Mèsi, e m swete w fè sa mwen di w lan, abòne epi pataje avèk zanmi yo. Sa ou pa ka fè a, lòt zanmi ou pataje l avè l la ap ede m fè l, ap ede w fè l. Mèsi, tchaw, se te sa m te pote pou w nan videyo a. Si w bliye non m, ou kapab rele m Jean Thelus, ok? Ou kapab rele m Jean Thelus, ke ou sou yon chanèl, ou sou chanèl, ou sou chanèl Enstitisyon Chino. Ok, men non mwen, si ou bliye non m, ou kapab rele m Jean Thelus. Vwala. E sou chanèl ou ye a, se chanèl Enstitisyon, ok? Enstitisyon Gino. Mwen avanse l, mwen rele Gino. Enstitisyon Gino, epi Jean Thelus. Mèsi. Tchaw.